Hello guys, so jodi an nou vin avèk yon lòt videyo pou nou moutre w kòman ou kapab rele yon Uber isit Etazini. So si telefòn ou an sou anglè e ou deja te gentan enstale aplikasyon an sou telefòn ou, men ou pa konn kòman pou itilize l. Si l sou anglè w ap wè l make where to. So w ap jis peze sou li, epi lè l fin download, epi imedyatman ou fin peze sou kote ki make where to, satelit la ap gentan bay egzakteman ki kote w ye, si se pou ou menm w ap rele. So, kote m ye a, se 528 Union Street. Si m ta vle rele, egzanp pou 528 Union Street toujou, ki se Springfield, Massachusetts. So, m ap jis wè adrès la parèt, m ap peze sou li. Imedyatman ou fin peze sou li, li pral ba ou lis machin yo. Gen youn nan chofè yo ki, sa se Uber nòmal, ti machin jiska 2010, et cetera. E li menm ki toujou pi bon mache, premye opsyon an, li 14 dola. Gen Uber XL, Uber XXL la, se si w ap vwayaje ak fanmi apati de 5 moun, so ou sipoze rele yon Uber XL la. Ok, sa se yon gwo machin, e si w bezwen pote bagaj, et cetera. Uber Comfort a li menm, se prèske menm jan avèk Uber XL la, se yon gwo machin li ye toujou, si w vle pot bagaj, et cetera. E lè konsa w konn jwenn machin Tesla, et cetera, nan Uber Comfort. E Uber Pet la li menm, se si w pote chyen, ou pote bèt, animal, et cetera. So w ap oblije rele katriyèm opsyon an. Chak gen yon pri diferan. Si w vle rele l, w ap jis peze anba a la, nan bouton nwa a. Imedyatman w fin peze nan bouton nwa a, epi li di w pick up here. So, si w vle rele, w ap jis confirm pick up. Epi lè sa a, l ap mache, l ap chache chofè. Imedyatman li jwenn chofè, imedyatman li jwenn chofè, e l ap parèt nan ekran w lan ke tèl chofè pran apèl la. E si w pa vle tou, ou ta vle cancel apèl sa, ou ka jis ale nan 3 ti pwen sa, epi w jis di cancel ride. E se trè fasil, e m panse nenpòt moun ka itilize l. E yo mande poukisa ou vle cancel apèl la, e w ap di, ou ka di, wait time was too long. Ok. Tan an ap twò long, so ou ka jis fè sa. Epi, ou cancel apèl la, epi Uber li menm ap retounen kòb la sou account ou. So, pa bliye, e w ap bezwen yon kont bank pou w kapab fè sa. E si an ka ou fèk vin isit, ou poko gen yon kont bank, w ap jis ale nan yon makèt oubyen nan yon post office, w ap jis achte yon gift card, w ap jis mande pou yon gift card Uber, epi w ap rechaje l 50, 100 dola, epi lè sa w ap kapab rele Uber. Byen fasil.